M swete nou tout anfòm. Si nou wè mwen gen yon gran souri sou lèv mwen jodi an, m ap di se gras avèk nou menm ki mete gran souri sa timoun. Mes amours. Mwen di yon lòt fwa ankò bonjou, bonswa, sa pwal depan de lè nou pwal gade videyo sa timoun. Mwen di mèsi avèk tout fan nou yo ki te sipòte nou, ki te ede nou atenn objetif sa. Malgre travay la fèk kòmanse, men nou di ou mèsi ke nou kòmanse travay la timoun. Se yon gran opòtinite pou mwen, pou mwen vin pale avèk tout fan mwen yo jodi a. Paske travay la pa fasil timoun, li pat janm fasil. E yon lòt fwa ankò, moun ki pa konn non an, non an se Josie Gracia ki sou non Zoeken Team Reyèl la timoun. M konnen depi n tande vwa sa, nou gentan konn sa, ah se Zo! Zo nan kay la. Sa se Zo. Alò, travay la pa t fasil timoun pou m te avanse. Travay la te vrèman difisil. Pou w te kòmanse nan yon abòne pou w rive atenn yon 1000 abòne li pa t fasil ditou timoun. Mwen travay, mwen travay nwi e jou pou m te kapab genyen kous sa timoun. Mwen di nou tout mèsi ki te sipòte, ki te abòne, ki te li videyo m yo, ki te kite yon like pou mwen, ki te kòmòt pou mwen, sa te vrèman fè m plezi. Jodi an, mwen vin esplike yo kòman travay la pa t fasil timoun. M te vin rive yon kote m te dekouraje, tèlman ke mwen te dekouraje paske m pa t panse m te kapab rive nan travay kantite sa mesye a te mande m nan timoun. Bagay la pa t fasil. M voye yon gwo kout tonton salitasyon, yon gwo kout tonton chapo bay Chelito atis timoun. Sa vre! Chelito kanpe jiskaske chanèl la rive nan kote l rive la. Chelito konn pase, lè m pa gen tan, Chelito pran kont li, l ale Kole sou Zoreke, kole sou Zoreke, m ap remèt sou Chelito. Gen anpil moun ki te meprize li, gen anpil moun ki te di m p ap remèt ou, se kont zonbi ou genyen, mwen p ap remèt ou. Ebyen, se konsa li te sipòte travay la, yo fè Chelito Atis vin tounen chanèl san ke Chelito pa t konnen timoun, se Zoreke an t ap ede grandi timoun, Ebyen Chelito vin tounen a Chelito Atis vin tounen chanèl se atravè Zoreken Team Reyèl la timoun. Jodi an nou vin di ou gran mèsi paske ou te ede nou atenn 1000 abòne a. Mwen di w yon gwo mèsi paske ou te kontinye ap sipòte nou, nou vin arive atenn 4000 lè mesye a te mande a timoun. Si n wè kè m kontan, m santi m an jwa, paske m santi m gen fanatik, paske m santi m gen fan, m santi fan mwen yo la, m santi fan mwen yo vrèman akselere avèk mwen, k ap sipòte travay mwen. M di w mèsi avèk ou menm ki toujou li videyo m yo. M di w mèsi avèk ou menm ki toujou kite yon like, ki kite yon kòmant. M di w gran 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 mèsi timoun. Mwen pral antre nan gwoup youn kore lòt timoun. Ou menm ki poko fè pati gwoup youn kore lòt, chache vin fè pati youn kore lòt. Youn kore lòt se yon bon bagay timoun ki ka ede nou avanse, ki ka ede nou grandi. Envite yon zanmi ou moun ki pral gade videyo sa a pou yo konn sa k rele youn kore lòt la. Mwen di mèsi, yon lòt gran mèsi ankò avèk Chelito Atis. Se yon gran konseye, se yon gran soutyen, se yon gran zantray li ye pou mwen paske li te bay tout li menm avèk mwen menm pou l te ede m grandi chanèl Zoeken Team Reyèl la. Mwen di mèsi avèk Joniz pou sipò li byen ke m te rankontre avèk Joniz, se yon bagay ki estrawòdinè timoun, m pa ka fin esplike nou kòman m te rankontre avèk Joniz ki vin yon gran zantray pou mwen. M sonje ke se pandan m t ap fè yon live mwen te envite moun yo nan gwoup Youn Kore Lòt. Gen anpil moun ki te pote anpil atansyon, ki te kòmante se la travay la te kòmanse ki vini avèk gwoup Youn Kore Lòt timoun. Mwen di avèk gran mèsi avèk yon gran bishop ki se Best, Best m big up ou, m big up ou Best. Paske ou se yon bon zantray pou mwen. M sonje m te rankontre avè w nan yon live kay Edwa. Nou te pataje nimewo nou ansanm. Epi travay sa te vin kontinye. M di w gran big up paske ou pa t fake man. E paske ou pa t fake, nou te rankontre, nou te vin rete yon gran zantray. Malgre nou pa t konn lòt, men avèk travay nou ap fè a, nou vin familyarize yon fami ansanm timoun. Mwen di yon gran mèsi avèk tout fan yo, tout fanatik youn kore lòt yo ki te ede mwen atèn objetif la timoun. Mwen di mèsi avèk Ketou ki te bay li anpil sipò, ki te woule anpil pou mwen, ki te ede m anpil pou m te atenn travay la. Mwen di mèsi avèk Sonèz ki te vin antre nan fanmi youn kore lòt la, ki te ban mwen sipò l tou. Mwen di mèsi avèk yon gwo, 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 gwo bout tonton madanm, yon gwo zantray, gwo, gwo zantray, ki rele Sèdò Jan Batis. M salye w, m big up ou. Sèdò Jan Batis, m big up ou. M di mèsi avèk, si nou wè gen kèk moun m pa site non nou, non yo vrèman anpil, m big up Angie. Angie te banm sipò li, m big up tout fan mwen yo timoun. M big up Shelito yon lòt fwa ankò, chak jou telefòn li toujou ap woule, li pa janm kite telefòn, chak swa l konekte telefòn madanm li, li konekte pou l te fè m rive. Si tout fwa ke yon moun wè mwen pa site non l, ou pa bezwen fè jalou, nou tout se kè m. Tankou nan ti lengwa pòtoprens pòtigè a, Brezilyèn yo toujou di meu coração bate forte pra alguém, ok? Mwen menm kè m bat fò pou nou timoun. M renmen nou anpil, m panse ke nou pap regrèt, nou pral jwenn anpil bèl bagay sou chanèl la, n ap jwenn prank, n ap jwenn anpil bèl plezi, n ap jwenn konsèy, n ap jwenn tout kalte bagay ki egziste timoun. Anpil fwa tou n ap jwenn zen. Sa, ti zen an vre. M panse si gon bagay m ap ban nou l, n ap jwenn enfòmasyon, n ap jwenn tout bagay timoun mes chéris mes coucous. M di yon gran mèsi avèk tout nou menm ki pral prete tan nou pou n tande, pou n pataje ti videyo sa. Kite yon like, kite yon kòmant timoun. Mwen swete pou nou tout jwaye yon bòn ane anivèsè, yon bòn ane 2021 timoun, sa nou pat gentan reyalize timoun nan 2020 pou Bondye fè nou reyalizel, mèsi babay a la pwochèn nap rewè nan yon lòt ti videyo babay.